Mwen pa yon avoka and se pa legal advice ke m ap vin ba ou. M ap just fè opinyon m pase. TPS avèk azil, de bagay diferan. TPS se yon pwoteksyon tanporè. Pou le moman kounya la, TPS, menm si w genyen l, fòk ou renouvle l chak 18 mwa, li pa mete w nan chemen pou w ka arive genyen green card. Green card se sa nou rele rezidans lan. Ok, ann nou pale de azil. Moun ki aplike pou azil se yon moun ki ap kouri, vole, kite peyi yo, a la rechèch pou pwoteksyon nan yon lòt peyi. Anpil lè fwa moun sa li jwenn yon sòt de pèsekisyon, ki se ka nationality, ki ka se race, you know, political, paske l fè sèten gwoup, patisipe nan sèten gwoup, etc. Moun sa vrèman pa ka viv an pè nan peyi orijin li. Tout moun nan universe sa ka aplike pou sòt de pwoteksyon sa depi ke yo pa ka rete nan peyi yo. Pa sèlman Ayiti, li gen dwa India la, li pa ka viv an pè, li pèsekite, li vole kite peyi l, kounya la, l al aplike protection, refuge, peace of mind, lapè nan lòt peyi. TPS, yo ba ou l, yo pa fè entèvyou. Ou just fè yon aplikasyon, ou voye dokiman ale, apre sa ou apwouve. Yo voye yon ti papye ba ou, di ou apwouve. Pa yon kat pliye, ou mete l yon kote, si ou bezwen l, ou itilize l. That's it. Azil fonksyone diferan. Se yon pwosès ki ka pran 4 an, 6 an, 10 an. Ou fè aplikasyon an, fòk ou ka esplike an bon detay ki sòt de pèsekisyon ke ou andire, oubyen ke ou pè, pou ki rezon ou pè, ki lè ou te kite, ki sa k te pase, kiyès ou panse k te fè l, pou ki rezon ou fè l, ki sa e ou menm yo chwazi, ki moun, ki jan, ki lè. Sa mwen remake, anpil nan nou gen defwa nou chita sou prèv, nou pa remake ke nou gen prèv. Wi, li enpòtan, li nan avantaj ou si w te al nan polis, ou te fè yon ripòt, kounya la ou gen ripòt lan, ou tradi ripòt lan, oubyen ou te al nan, I don't know, tribinal, yo ba w yon ripòt, ou tradi ripòt lan an anglè. But e pa sèl sa ke ou ka bay. Ou ka itilize de foto, an nou di moun nan, li te pran yon bal. Ok, nou tout renmen fè foto. Foto sa yo, li bon pou prèv. An nou di ke moun nan mouri, se te tonton w, ou gen ak de desè an. Sa se yon prèv. An nou di ou menm, yo te kase tèt ou. Mak ki nan tèt ou ki te kase an, sa se yon prèv. An nou di ke ou vin twomatize, right? Kounya la menm ou pa ka dòmi, ou ka al fè yon tès sikològ nan tèt ou pou montre ke kalbè sa, li no good, li pa la. An nou di ke te gen yon moun ki te witness, ki te wè bagay sa. Moun sa gen dwa ekri yon statement ba ou pou mete nan azil ou, paske moun sa ap di ke wi, m te la, m te wè sa te pase, bla, bla, bla. An nou di ke kay ou, machin ou yo te boule. Nou tout renmen fè foto. Fè foto kay lan, fè foto machin nan, ajoute l. An nou di menas lan, se nan telefòn, l ap pede di w fè screenshot konvèzasyon yo. M renmen itilize egzanp sa, kote Barbecue ap menase Uncle KG. Li live, nou gen ti videyo. Fè screenshot kote l ap di l, rekòde l, kenbe ti videyo an pou al ba yo tande. Sa se yon egzanp m ap ba ou. So, gen plizyè jan ou ka bay prèv. Jwenn avèk yon moun ki ka ede w, ki ka tande istwa w lan, ki ka ede w e konn ki fason ou ka pase pou jwenn prèv sa yo. Kounya la, an nou di ke ou vin arive bon, yo apwouve azil ou. Kounya la menm, w ap fè 1 an kòm ou asylee. Epi sou 1 an 1 jou, w ap ka aplike pou rezidans. Se pwogram sa mete w sou chemen ou ka jwenn rezidans. Li pa menm jan avèk TPS. Wi, ou gen dwa gen TPS, ou aplike pou azil. Èske pafwa, lè w rive nan jij pou azil, li konn mande w sa w ap fè, paske lè w gen de? Wi, li konn dwa mande w, up to you. Si mwen menm, mwen gen yon azil, se yon case ki gen pwa, ok? M gen tout bagay mwen aliye byen. M ta rive devan jij avèk enfòmasyon avoka m. M gen dwa chwazi, m di yo mèt pran TPS yo, m ap kenbe azil mwen. Menm jan tou, si m konnen ke m pa mete ase prèv, m gen dwa di non, ou mèt dismiss azil lan, e m ap kenbe TPS mwen. Again, m p ap ban nou legal advice, m ap just fè opinyon m pase. But pou w ka konnen enfòmasyon sa yo, fòk ou ka chita avèk yon avoka lè ke ou prale nan jij lan, lè w pral nan jijman, lè w al nan entèvyou, ou pa ale san avoka. Lè w ale san avoka, y ap lage nenpòt bagay nan fyèl ou. But lè w ale avè avoka, y ap konn kijan pou yo konfòme yo. Èske w konprann? So, yeah, baz. Mwen menm, mwen pa yon avoka, mwen fill fòm sa yo. Mwen fè statement nan, ou ban m tout bagay, m fè paketri an pou ou, m voye l ale. Lè w prale nan jij, ou al nan jijman, ou al nan entèvyou, kòman rele l lan, m ap di w fò w mache avèk avoka w. Epi avoka w ap review case lan, l ap di w sa l panse, etc. Era. So, moun ki di w sa, m pa konn poukisa yo di w sa, paske TPS avèk azil, se de bagay diferan. Se te Moj de Moj. 718 749 76. M ba w bon ti tan, wi. Gade kijan m ba w konsiltasyon e gratis. Nou tout la, gratis. Nou pa menm peye m menm. Tank nou renmen rele m nan telefòn, fè m pale anpil pou san rezon. Ou wè jan Bondye renmen w, gade kijan w gen enfòmasyon sa. Anyway, I love you guys. Bye.